ansanm gouvènman, ikonpri lapolis, pou ke nou kapab reponn a dram sa ki rive a. Dram sa se yon dram de la misère, se yon dram de l'éducation. Se paske moun yo pa fè atansyon a danje ke gazolin nan reprezante ki fè yo manipile l mal e ke nou gen otan de moun ki mouri. Gen anpil moun ki mouri anndan kay yo, san yo pa menm konprann sa k rive yo. E sa fè nou trè mal. Gouvènman an te deside, toudabò, mobilize Ministè Sante Piblik. E se ensi ke gon delegasyon ki te soti Pòtoprens, ki te gen alatèt li direktè jeneral Ministè Sante Piblik, ki vini òganize repons a brûlures sa yo ke tout moun sa yo te jwenn. Li te akonpaye de yon manm kabinè minis Sante Piblik. Nou te deside tou ke nan gouvènman an, gen minis ayisyen vivan aletranje a ki gen orijin li Okap pou l te vin avèk nou. Minis enteryè a ki se li ki responsab pwoteksyon sivil te vle vini, li vini pou l wè kijan n ap reponn a dram sa a. Gen minis afè sosyal nan tou ki vini, paske gen anpil moun ki pèdi tout sa yo genyen, ikonpri kote pou yo dòmi. E minis afè sosyal lan te vini pou l gade kijan sitiyasyon ye, kijan nou pral fè yon repons. DG lapolis lan, avèk enspektè jeneral lapolis lan te deside tou pou l vini, pou l wè sitiyasyon an, pou l wè kijan lòd ap mentni Okap e ki repons pou nou bay nan sa nou genyen an. Ministè dè Finans lan tou te, dè ke anons dram sa a, te deside debloke yon fon ke nan gouvènman yo rele yon fon durjans pou fè fas a depans ke nou gen pou nou fè pou moun yo, pou nou jwenn medikaman, pou nou jwenn tout sòt de choz pou moun ki an difikilte yo. Nou vle di moun Okap, nou malere. Nou malere ke tout moun sa yo mouri, tout moun sa yo blese. E se poutèt sa nou te deside n ap gen 3 jou de dèy nasyonal e ke pou moun ki mouri yo, nou pral òganize yon dè fineray nasyonal pou yo. Nou di nou mèsi pou prezans nou. Mèsi pou soutyen nou a popilasyon an detrès la. E m ta vle, anvan m fini, pase lapawòl a direktè jeneral Ministè Sante Piblik lan, nou soti lopital lan, men li te deja depi maten bonè, li te pran yon avyon, li te isit lan, pou l ta di nou, fè yon bilan e pèspektiv ke nou genyen pou moun ki la yo. Men avan ke l fini, mwen m te vle di tou ke gouvènman an deside tou ke l ap deplwaye yon lòt lopital Okap.